Nou konnen mwen menm Laplanta, jan m renmen nou, jan m toujou vle tout bagay k ap fèt, li fèt byen. Li fèt nan transparans. Mwen s on Ayisyen ki renmen Ayiti, mwen s on Ayisyen ki rayi enjistis. Ok? Se paske gen anpil enjistis ki fè mwen menm m pa nan peyi m. Se enjistis, se vòl, se fwod, se detounman, se rakèt, se vòlò, se visye tankou Guy Wewe ki mete Ayiti kote m ye la ke anpil nan nou ki nan dyaspora a, nou pa ka al lakay nou, nou pa ka al wè fanmi nou, pa gen pwoblèm nan sou sa. Nou konnen gen tranblemanntè ki te pase 14 out 2021. Yon samdi 14 out 2021. Premye moun, tande byen wi, premye moun, m pap ka gade kòmantè yo non, m prale dwat avèl. Premye moun, tande byen, premye moun ki te vin avèk ide an, ide ranmase kòb pou ede moun Okay, li rele Romeo gate sa. Romeo vin avèk ide an, ekip sak cho an vòlò ide a. Yo fin vòlò ide a epi yo pa bay Romeo kredi a. Te gen diskisyon nan fowòm lan, pakèt pale anpil. Aprè yo rele Romeo, yo vin fè Romeo vini. Mwen toujou di l, mwen aplodi inisyativ lan paske se yon bòn inisyativ pou ede moun ki nan bezwen, moun ki nan eta dirjans. Yo ranmase lajan yo, yo, gwoup lan se Sak Cho ki gen Kit Kat, Guy Wewe, Wilfrid, Carel. Nou tout konnen m pa byen a Carel. Men pandan m pa byen a Carel la, e pa paske m pa byen avè l, fò m di bagay la egzakteman jan l ye a. Malgre m pa byen a Carel, Carel m pa fin twò endekse Carel. Paske m pa fin si, wè m bay Carel, wè Carel, m fè yon ti mete l sou kote. M bay Carel le bénéfice du doute. E sa wi ekilib la. Pa gen anyen pèsonèl vre m ap regle wi. Anpil moun y ap fè nou kwè sa pa okipe yo. Carel, m pa fin kwè Carel gen kontwòl kòb la. Carel, kòm Carel nan sak cho, se li fè pati de moun ki te òganize l yo, m fè yon ti met Carel de kote pou lenstan. Men 3 moun ki gen kontwòl lajan an se Guy Wewe, Kit Kat, Wilfrid. 3 moun ki gen kontwòl lajan an se Guy Wewe, Carel, Wilfrid. Anpil nan nou, nou di m pou sa m pa met Dadou, pou sa m pa met Didi, Venus, bagay, pati patata. Ban m di nou, m te di l deja, ban m repete l pou nou. Nou konnen Dadou pa t byen ak Guy Wewe. Guy Wewe te fè engratitid frekansite avèk Dadou, yo te fache etc. Dadou avèk Carel yo te gen pwoblèm pèsonèl yo pa t byen. Dadou avèk Wilfrid pa byen, yo te gen pwoblèm pèsonèl yo. Se pa la swit m'en kiyès ki vin fè pon an, Dadou vin antre ladann, li vin kòm enfliyansè, li vin pèmèt lòt moun vin bay mouvman an plis kredibilite, men Dadou, a ma konesans, m ka twonpe, a ma konesans, Dadou, Dodo, Didi, Venus, yon pakèt lòt moun, menm Leroy, Fredly, moun sa yo pa t vrèman gen kontwòl lajan an. Se la rezon pou lakèl mwen pa ka endekse yo. E pa paske m gen yon pwoblèm avèk yon moun, epi m pral endekse w pou ryen. Non, m pa konsa. M ap fè bagay la avèk tout transparans. Men medam e mesye, n ap dakò ke ranmase lajan, li pa yon jwèt. Genyen lwa ki reji sa yo, sitou Ozetazini, o Kanada, lè w ap ranmase lajan, sitou pou yon koz piblik, li gen fason pou l fèt, li gen fason pou sa trete. Il y a aucun problème à ce que yon gwoup moun ki nan medya ki koni, ki popilè, nenpòt jan n ka rele ki se des influenceurs, yo kapab deside pou yo ranmase lajan, pa gen pwoblèm, men fò l fèt byen. Gwoup Sak Cho a, yo deside yo fè l. Epi lòt mesye vini, yo rele bagay la ACPA. ACPA m pa konnen. Yo ranmase lajan. Lè w fin ranmase lajan an, premye bagay ki sipoze fèt, lè w fin ranmase lajan an, se pa yo dayè ki sipoze gen kontwòl lajan an. Yo sipoze pran yon gwoup teknik, se paske se la, se bagay lajan li se yon bagay teknik. Se yon bagay teknik. Yo sipoze pran de moun ki fè finans, ekonomi, nenpòt sa li ye, de twa moun, kòm de pwofesyonèl ki konn jere lajan, pou di men konbyen kòb yo resevwa, pou gen yon rapò preliminè. Medam e mesye, li pa ka 8 mwa apre, medam e mesye, se kounye a y ap monte sou rezo sosyo, y ap vin bay rapò vèbal, li pa ka rapò vèbal. Dosye lajan pa ka rapò vèbal. En aucun cas. Nan okenn peyi, pa ka gen rapò vèbal. Yo te sipoze fè yon rapò preliminè pou di vwala men konbyen kòb, men konbyen kòb. Epi yo detaye ki piblik sib yo, ki piblik yo sible. Ok? Anvan yo fè rapò definitif la. Pa gen rapò preliminè, vwa ta gen rapò definitif. Sa se premyè erè yo komèt la. Men n ap dakò, medam e mesye, nan jan de evenman sa, nan jan de katastwòf sa yo, gen 3 tip dijans. Gen ijans, ijans lan, ki dire, ki dwe dire antre 1 a 3 mwa. Moun yo, yo sibi yon seyism. Kay yo kraze, yo gen moun ki mouri, yo pa gen kote pou yo twalèt, yo pa gen bagay pou yo manje, yo pèdi rad. Li, ijans pa ka dire 8 mwa. Nou pa nan ijans ankò. Faz dijans lan, se 1 a 3 mwa. Kote kòb sa fè pandan 1 a 3 mwa? Nou pa konnen. Genyen dezyèm faz lan, se faz reyabilitasyon e reparasyon ki dwe dire 3 a 6 mwa. Èske nou tande sa? 3 a 6 mwa. Yo pa janm fè anyen nan sa. M pa konn si w konprann. Pandan 3 a 6 mwa, pandan ijans lan 1 a 3 mwa, ou vini, ou pot papye pou moun yo, kotèks, ou pote rad, ou pote soulye, ou pote dlo, ou pote manje. Sa se ijans, ijans lan. Si w pèmèt plewonasm sa a. Lè w fin rive 3 mwa, kounye a w pran 3 a 6 mwa pou kounye a w ap eseye fè reyabilitasyon, reparasyon nan sans ke kijan moun yo ap eseye dòmi, kijan w ka repare kay, etsetera. Twazyèm nan, twazyèm faz la, se swivi e evalyasyon. W ap fè swivi de èd ou bay yo, de reparasyon w bay yo, oke, epi evalye. Èske moun yo bezwen plis èd? Evalye ki lòt bezwen moun yo. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Rapò li jis nan bouch Kit Kat. Mezanmi, ou konn li. Anpil nan nou t al lekòl mezanmi. Nou t al lekòl mezanmi. Nou pa ka kite moun sa yo ap jwe a entelijans nou non mezanmi. Mezanmi, kounye a nou pa kite Wilfrid, Guy Wewe ap kaka nou pou 40 plis 4, ok. Yo di yo pran 40 mil dola. Ki kote sa ekri? Medam e mesye, nou entelijan wi. Pa kite vòlò kaka nou non. Ki kote sa ekri, nwa sur blan se 40 mil dola yo resevwa? Se pa lajan yo, se yon lajan piblik yo resevwa, fòk gen detay piblik ki bay. Medam e mesye, 8 mwa pli ta, oken rapò, ryen ditou, ryen. Eske sa Kit Kat al fè nan gade Dodo a, eske Dodo manje nan kòb la? Dodo wa reponn kesyon an. Dodo, gade Dodo, eske w manje nan kòb la? Wa reponn kesyon an. Wilfrid, eske w manje kòb la? Wa reponn kesyon an. Medam e mesye, mwen menm tande, m te di l deja, se pa pwoblèm mwen gen ak Guy Wewe, se pa pwoblèm m gen ak Kit Kat, se pa pwoblèm m gen avèk ekip lan an swa. Kòm enfliyansè, kòm òm de medya, mwen vin tounen yon kontwolè endepandan. Non sèlman m se yon lanceur d'alerte, men je suis aussi un contrôleur indépendant paske mwen se Ayisyen, se yon bagay ki fèt pou Ayisyen, donk lajan detounen 8 mwa pli ta. Paske fò nou dakò ke si nou ranmase lajan fò l fèt nan transparans, nou pa ka deside se nou menm, kòb pèp la nan men nou, epi y a aucune transparence. So, nan nivo Wilfrid, Guy Wewe avèk Kit Kat fè la, premyèman, li pa neglijans ankò. Pou la neglijans, fò l ta yon 2, 3 mwa, yo te neglije bay rapò. Nou nan 8 mwa la kounye a. Lè w rive nan tout, nan nivo sa la, li fwod ou detournement. Kounye a, poze tèt nou kesyon, konbyen kòb yo resevwa tout bon? Èske l 40 mil dola vre? Nou gen dout sou sa. Dezyèmman, poze tèt nou kesyon, èske kòb sa pa gentan, nèg yo pa gentan bwase lajan, li bay lajan ankò? Poze tèt nou kesyon sa. Èske lajan sa, se pa li menm ki peye kote Guy Wewe dòmi nan Florida? Poze tèt nou kesyon sa, medam e mesye. Nou menm se lajan moun Okay yo n ap mande. Nou pa t fè okenn atak pèsonèl. M pral reponn toutalè. N ap fin pran faz teknik lajan an. Aprè pou m reponn Guy Wewe ki fè yon atak pèsonèl. Paske mwen menm nou konnen mwen eseye evite sa, pou nèg pa di lòt bagay. Kòm li fè l, m pral ba l repons la. Mwen menm nou konnen m pa gen dlo nan bouch mwen. Ok. Jan m t ap pale talè a, nan kesyon ranmase lajan, li s on bagay purement teknik. Si nou pa teknisyen de la finance, y a pas de problème avec ça. Gen moun ki okipe yo de finans, moun yo okipe yo de finans, n ap kontakte yo, n ap di bon vwala, nous sommes des influenceurs, m se Guy Wewe, m se Carel, m se Kitkat, m se Wilfrid, nou wè moun Okay viktim, nou ranmase yon lajan, nou vle yon gwoup moun ki konn finans okipe de lajan pou nou, di konbyen lajan ranmase, epi nou detaye l. Kitkat deklare ke li voye kòb ba yon moun konsa, moun nan pa ka pote l ale. Gen moun Lèziwa ki kontakte m k ap plenyen. Gen moun Okay ki kontakte m k ap plenyen. Gen yon pakèt moun ki bay lajan ki ap ekri m k ap plenyen. Medam e mesye, medam e mesye, èske se mwen ki te di yo ranmase kòb? Ki pwoblèm pou kounya? Èske se mwen k pa bon kounya? An nou pale. Èske se mwen k pa bon? Je n'ai rien à voir. Je n'ai rien à voir. M pa gen anyen pou m wè bagay konsa. Li pa ka 8 mwa pli ta pou Kitkat te pale lendi pase, li pran yon semèn, li pa ka menm fè yon rapò ekri, sa pwouve noir sur blanc, mesdames et messieurs, ke lajan detounen. Paske si se lajan li ye, fò l gen tras. Si w ranmase tout kòb sa, e sa w di, ou pa ka pwouve l. Si w pa ka pwouve sa w di yo, se lajan li ye, fò w pwouve l noir sur blanc. Konbyen kòb ou te ranmase? Egzakteman. Fò w pwouve egzakteman noir sur blanc sou papye, kijan kòb la depanse, ki bò kòb la fè. Si w pa ka fè sa, li pa gen lòt non, se fwod, se detournement. Se konsa li ye nan tout peyi du monde. E pa mwen te envante l. Kounye a, si mwen menm ki fè pèp la wè sa, e mwen pa bon, bon m pa bon. Ok? Bon m pa bon. Ok! Ban m reponn Guy Wewe kounye a. N ap ekskize m sa m pral di yo. Paske nou wè sa depi wè m retounen la, mwen trè pridan nan kesyon atak pèsonèl. M pa fè atak pèsonèl, m pa pale de fanmi moun, m pa pale de bagay. Sof ke si w moun ou se pèsonaj piblik, mwen gen dwa pale de ou. E jan moun gen dwa pale de mwen tou, m pa gen pwoblèm ak sa. Nou konn sa deja. Ok, Guy Wewe t ale pale talè an, kòm Guy Wewe se yon pousi, li pa ka site non, mwen m ap site non l. Guy Wewe di konsa ke m pa gen karyè, se li ki gen karyè. Premyèman, nou pral chache konnen, n ap defini kisa ki yon karyè. Sa se premyè kesyon. Dezyèm kesyon an kounye a, èske sa Guy Wewe ap fè la se yon karyè? Guy Wewe te, nou sonje yon lè Guy Wewe te di ke moun Ozetazini ki fè 40 mil dola se pòv. Nou sonje Guy Wewe te di sa, moun ki fè 40 mil dola se pòv. Nou sonje jan misye te manke nou dega nou menm nan dyaspora. Men m pa ka gen karyè sa Guy Wewe, m pap janm gen karyè visye. Paske Guy Wewe ou menm pèsonèlman ou son ti visye. Depi Pòdepè, ou konn ap vòlè poul, vòlè ze moun. Tout lè ou rive Pòtoprens, ou rive nan Vizyon 2000, ou t ap vòlè CD, vòlè bagay moun. Ou pa janm bliye sa. Guy Wewe, ou bliye ou son ti grangou, ou al nan festival New York, ou sere malèt ekipman epi ou di yo vòlò l, epi ou fè lòt moun ba w kòb ou achte ekipman, ou bliye sa. Ou bliye sa. Èske ou bliye sa Guy Wewe? Guy Wewe, ou bliye, ou bliye pou visye T-Vice krache nan djòl ou? Ou bliye pou visye Arly Larivière te manke bat ou Montréal e mwen te kanpe pou ou? Ou bliye engra salòp Guy Wewe, ou bliye pou visye Rodney Noël te krache nan mouda w, apre sa w al mande yo padon? Ou bliye sa? Ou bliye Guy Wewe, Lionel L, li menm ki te fè tout efò l fè w jwenn viza w al Kanada, jodi a ou kanpe anfas Lionel L, ou bliye Lionel L krache nan mouda w, visye sanwont, ou se jèn gason pi sanwont Guy Wewe. Guy Wewe èske w bliye ke mwen menm Laplanta, w a janm kanpe? M pito nou pa renmen m, men m kanpe dan bang. Ou nan biznis lan ou se youn nan piti pa gen respè, yo pa ba w pou anyen. Ou sèlman gen views, ou gen like. Paske Ayisyen pa gen lwazi, Ayisyen pa gen pou yo fè, y ap chache enfòmasyon, yo gade w. Men yo youn pa respekte w, pran yo pou ti visye. Guy Wewe ou bliye pandan w vin la, e pandan w vin la ou resi ap met deyodoran sou ou. Ok? Ou sot di konsa ke m pa gen fanmi. M pa gen pwoblèm. Ou di m pa gen fanmi. Ou wè m pa t janm pale de fanmi w, m trè pridan sou sa. Ou fè atak familyal, m pral fè l nan mouda w tou. Ou wè kote m chita la, kote m chita la. Ou bliye ou vin la ou fè 3 nwit la deja? Nan menm fanmi an. M pa nèg k ap repwoche moun, se pa sa l ye non. Se yon rapèl. M pa nèg sa. M pa nan nèg repwoche moun, m pa nan bagay konsa. Men ou bliye nan fanmi sa ou te vin la deja. Ou dòmi la 3 nwit, epi m pa gen fanmi. Donk, m pa gen fanmi, jodi a se ou ki gen fanmi. Kot fanmi w Guy Wewe? Kote fanmi w? E pa fanmi w madanm ou pran a 3 pitit ou al lage Sendomeng? Epi se lè nèg sot Etazini yo desann y ap konyen madanm ou, konyen madanm ou Sendomeng? Guy Wewe ou bliye sa? Guy Wewe, avè w m ap pale. Ou di Laplanta pa gen fanmi. Pa gen pwoblèm, m dakò. Men fanmi sa ou vin ladan l, ou dòmi ladan l deja. Men ou menm ki voye madanm ou avèk 3 timoun Sendomeng epi ou vin pase ak Kit Kat Miami pou plat manje. Ou te gen viza travay, ou gen viza 5 an, ou tèlman wè manje pou manje, ou plase ak Kit Kat, ou kite madanm ou, vakabon ap konyen madanm ou Sendomeng. Kounye a menm ou pa ka al wè yo. Kounye a ou pran 40 mil dola moun, ou di 40 mil dola ou di ou pran sou do moun Okay yo. Se yo kay, e kòb sa li peye kay Sendomeng pou vakabon al koupe, epi se kòb sa ki achte, ki fè ekipman, se kòb sa ki achte rad mete sou ou, se kòb sa ki peye kay ou, se kòb sa, jodi a bon mwen menm bon m prè pou m mouri pou li. Guy Wewe avan m ap pale. Guy Wewe avan m ap pale. Met granmoun sou ou. M pa dadou non papa. M pa dadou non papa. Ou konprann? M pa dadou konsi ou wè jan w te fè engra a dadou. Dadou. Lè w monte Miami, dadou k pran w, lebèje w, ba w manje, vire avè w, mennen w nan wòs, mennen w nan kibò sa, nan kibò sa al achte pèpè. Se menm Dadou te kanpe anfas Dadou pou bif a Dadou. Ou son nèg, gade pou wè anpil nèg ki te zanmi w, yo ekate yo de ou paske w son nèg ki engra. Ou son moun konsa menm Guy Wewe. Kounye a ou menm, se kare w gen la Guy Wewe. Mwen menm di w, mwen konn li pase w, mwen konn pale pase w. E paske m pa vle viv menm jan avè w tankou ti visye, pou moun ap trete m tankou ti visye, mwen leve bouda m al ponche. E ponche m sot ponche la. Ponche m sot ponche. M te ka fè menm bagay la tou monte sou entènèt achte ekipman m te gen. Dayè m se premye nèg ki gen studio. M kraze sa m kite tout ekipman Ayiti m pa enterese. M ap fè yon lòt bagay paske m pa vle pou ap di menm jan ankò ke moun ki fè 40 mil dola se pòv. M pa vle pou moun ap pran m menm jan avè w kòm ti visye ti vòlò. Se pandan w vin la e ki tèt ki moutre w benyen, salòp. Depi lontan w visye, depi lontan, anpil nèg ki konnen w, ki leve avè w Pòdepè, yo di se visye w ye, vòlò, sanwont, ou fucking vòlè lajan moun Okay, koulè w fè awogan. Ti visye, ti vòlò, bay moun Okay yo lajan yo. Ki kat ou menm, kòm ou wè w pa pale mal, ki fè m pa fout, m pa lage tout bouda w nan lari la. Kòm ou se yon moun depi lontan w bezwen parèt, ou te plase avèk mizisyen, m pap site non mizisyen paske zanmi m, ou te plase avèk pwomotè bon e zanmi m pap site non yo. Kòm depi lontan ou bezwen pase avèk Ayiti byografi w la, kounye w wè Guy Wewe gen views ou plase a Guy Wewe. Kòm gen bagay ou pa di, m pa lage bouda w nan lari. Men tout bouda w konn tout bouda w nan men m. Ou konn sa deja. So Guy Wewe banm kontinye pale avè w toujou. Bann visye. Èske w janm ka te pèmèt moun ka di la bann ta vòlò? Nan. Nan. E rezon mwen m pa bezwen antre nan kenn gwoup nou. Ou pa wè kiyès ki fè pi byen? Venus, Venus te di l pa nan bagay konsa. Dadou retire kò l. Si Dadou te ladan m t ap lage Dadou menm jan an. Carel m pa byen a Carel, mwen ekate Carel. Leroy m pa byen a Leroy, mwen ekate Leroy. Wè ekilib la? Eske nou wè ekilib la? An, ou kanpe, nou kanpe, nou vòlò kòb moun okay yo, nou pa ka ba yo rapò, 8 mwa pli ta, kot ijans lan ye la? Pa gen ijans, moun yo pa nan eta dijans ankò. Nou te sipoze nan faz evalyasyon de èd nou te bay yo. Nou te sipoze byen detaye ki òganizasyon n ap chwazi, sou ki baz, sou ki kritè n ap chwazi tèl òganizasyon ki pou fè distribisyon, ki pou bay bagay yo pou nou. Nou chache ti zanmi, n ap voye ti kòb anba anba, nou voye fanmi nou bay lajan pran pòz chofè, epi n ap vin fè awogan. Nou se vòlò, mwen m ap toujou trete nou kòm vòlò, bann visye, bann ti grangou. Sitou ou menm Guy Wewe, depi Pòdepè. Tout zanmi w ki konnen w yo di w se ti visye. Ou pase nan Vision 2000 kòm vòlò, kòm ti visye. Ou te bezwen antre nan gwoup Karayib, e poutèt sa Patrick pa pran w pou visye. E poutèt li pa pran w pou ti visye. Salòp. W ap di m pa itil sosyete. Okontrè m itil sosyete a. Paske m toujou ap fè byen. Ok, m toujou ap fè byen konpatrivman a ou menm. Mwen m p ap chache fè anyen sou do pòv. Le jou m ta fè kòb sou do pòv, si m ta fè kòb sou do pòv, m t ap gwo chèf Ayiti. Paske m gen tout pi fò zanmi m te gwo chèf, m pa mache nan mouda, m pa mande yo djòb. Paske m pa vle nan koripsyon. M vle lè m ap dòmi, m dòmi byen. Ou menm ou pa ka dòmi byen. Paske se kòb sa a ki peye kay kote madanm ou ak pitit ou ye, pandan vakabon ki sot isit desann anba al koupe madanm ou. Ou kite madanm ou ak 3 timoun pou vin plase avèk kitkat pou plat manje. Sanwont, mwen rayi jèn gason sanwont. Ou pa janm kanpe, ou pa janm kanpe, m kanpe m ka gade tout moun nan game nan nèt nan je. M ka gade tout moun nèt nan game nan nan je. Paske lè w frekan, fò w onèt. Lè w frekan, fò w serye. Lè w frekan, fò w lwayal. Ou pa lwayal. Ou bliye sa T-Vice te fè w? Kòm ti chyen, w al mande yo padon, w al niche mouda yo. Ou bliye? Ou bliye Rodney Noël te plen mouda w kòm sanwont, kòm ti chyen, w al niche mouda Rodney Noël. Mwen m poko janm konn nèg, si m fache a nèg la, nèg la manke m dega, m manke w dega, m kanpe dan bang. Ou pa Richard Hubert te fè w frekan avè m, mwen m monte m peye biyè m, m desann nan menm otèl avè l, m moutre l m pa menm jan avè w. Paske se ou k ap tann nèg peye biyè pou ou, peye otèl pou ou, paske w se yon ti grangou, sanwont, jèn gason chyen. Ok, pa fè sa. Pa fè sa. Kounya, kounya poutèt plat manje, poutèt vye tenis, vye mayo, ou kite fanmi w Sendomeng. Ou pa ka al wè yo. Ou te gen yon viza 5 an nan men w, ou te gen yon viza travay nan men w, ou pito pèdi travay la pou ret plase avèk KitKat pou manje. Kounya w ap planifye fè yon fo divòs pou pran divòs a madanm ou, e nya pou marye ak KitKat pou KitKat ka ba ou rezidans. Salòp. Dayè m konnen KitKat toujou avèk nèg ki nan HMA la, li toujou avè yo. Veye pou nèg yo pa fout ou pwazon, paske visye w ye, veye pou yo pa fout ou pwazon. Veye w! Salòp.